Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Byenveni ankò sou chanèl la pou yon lòt videyo. But, nou konnen avan m kòmanse avèk videyo a, fò m di mèsi avèk chak grenn moun ki deside abòne avèk chanèl mwen an. Merci beaucoup. Pran plas ou paske ou se yonn nan manm ki anndan kay la. Pran plas ou. Mèsi dèske ou like e mèsi dèske ou kòmante. Pa bliye tou, kontinye abòne, kontinye kòmante, epi like videyo a si ou like li, se konsa nou kapab rete konekte. Videyo jodi a baze sou gradyasyon pitit fi Blondedy a. Ay, mwen menm ki pral fè ti tripotay mwen, ti fezè de kont mwen sou gradyasyon sa. Timoun, m konn tande lontan, e pa lontan non, jiskaprezan, m tande gen moun k ap di, kijan malere fè viv? Èske moun yo gen rezon lè yo di sa, oubyen èske yo pa gen rezon? Mwen menm, dèfwa lè m tande bagay sa, m konn santi kòmsi se yon ensilt li ye, se kòmsi se ensilte n ap ensilte malerèz yo oubyen moun ki pa gen posibilite yo. Se kòmsi m wè se yon ensilt li ye. M pa konnen pou nou menm kòman nou panse sa. Men lè w ap gade vi sa vre timoun, en? Lè w ap gade vi an, en, chak ti detay, pou w ap gade dekorasyon gradyasyon sèlman, wi mezanmi. Hey, mwen lè m pran gade chak ti detay, chak ti zòn, kòman dekorasyon sa fèt. Mwen, se w konn se yon maryaj, wi, k t ap fèt. Hey, mezanmi yo, m gate nan tripotay, Jezi. M gate nan tripotay, wi. Lè m ap gade timoun, bagay sa tèlman bèl. Moun yo gen rezon y ap di jan malere fè viv lan. Paske, lè w gen posibilite pou w ap viv, vi an tèlman bèl, ou oblije ap panse a malerèz yo. Kòman yo fè viv? Ou santi kòmsi nan vi malerèz yo ye a, yo, ou santi yo p ap viv. Se kòmsi ou santi yo manke. Yo sèlman gen respirasyon, men gen de bagay yo pa gen yo non, mezanmi. Paske lè w ap gade chak ti detay, mezanmi, gade, mezanmi, gade byen. Gade videyo a byen pou nou wè kòman yon dekorasyon fèt, pou nou di m, èske dekorasyon sa a sanble ansanm avèk gradyasyon? Di m byen. Mwen menm lè m ap gade de lwen e de prè, m wè l sanble se kòmsi se yon maryaj. Ou konprann? Apre sa, kisa m ta ba l ankò? Apre maryaj. Pou jan dekorasyon yo fèt lan, pou jan bagay lan ye a, bagay lan bèl lan, mwen menm kòmsi m wè se yon maryaj. Nou konprann? M wè se yon maryaj li ye. Mwen menm, adje Bondye papa. Moun yo gen rezon, wi, Bondye. Moun yo gen rezon. Moun yo gen rezon. Antouka, mwen menm, mwen m felisite Blondedy. Nou konnen chak bagay Blondedy fè, toujou espesyal. Toujou espesyal. Menm lè gen defwa gen bagay li fè. Se pou l ka sa ka kolasonn nou, wi. Se pou l ka gen kontwòl nou. Gen de bagay li fè. Men gen de bagay li fè tou, sa yo se souvni yo ye, souvni. Epi gon pòs m wè l te fè tou. Lè, nan pòs la, li te di premye gradyasyon Veronica a, men ki rad li te mete. Pou dezyèm nan, men ki mak rad li te mete. Pou twazyèm nan, men ki sa l te mete. Sa menm nan genlè katriyèm nan, bon, li poko di ki mak rad li mete la, non. Nan ki mond rad sa sòti, non. Tèlman nou toujou konnen li renmen Versace li. Nou konprann? Li toujou renmen ti modèl rad sa yo, kòmsi yo pi chè. Nou konprann? Pero, nan pòs li te fè a, mwen menm te apresye manzè anpil jan l t ap pale, bagay sa yo. Tout sa l te di, m te apresye tout sa l te di yo. Nou konprann? Men nou wè tout bagay, se yon bagay espesyal. Se yon bagay espesyal. Manzè byen fè bagay yo, bagay yo byen, avèk yo byen tonbe, byen klas. Lè m di w sa, se yon bagay espesyal. Kòmsi m ta di w, apre Blondedy genlè te fè l konsa, genlè poko, nou poko wè yon lòt ki te fè l konsa, nou konprann? Mwen menm, m apresye sa. Yo vrèman bèl, yo vrèman bèl, yo vrèman bèl. Men malgre seremoni legliz la oubyen kote gradyasyon an te fèt lan, m pa konnen an. Men mwen m ap di legliz. Mezanmi, yo gate nan tripotay. Kote seremoni gradyasyon an te fèt lan. Nou konprann? Malgre li pa montre nou kòman sa t ap dewoule. bagay sa yo. M pa konnen, li ka fè kèk pòs, petèt li ka poste kèk foto bagay sa yo, men li pa ban nou yon videyo igual pou nou wè kòman sitiyasyon an te ye oubyen kòman gradyasyon an t ap byen pase, pero nan ti pati dekorasyon kòpè, li byen depoze, li byen depoze. Nou konprann sa m di nou an? Trè byento la, ou gen pou wè Blondedy vini la, epi l di konsa, men konbyen kòb wi l te depanse. Men konbyen mil dola wi m te depanse nan gradyasyon Veronica. Ay, nou tout konnen Blondedy a li menm, se yon zuzu li ye nan foulay. Se manman foulay. Talè wè wè l vini la, wè l di w, e pa de kòb non. Wè l ap fè yon live la, e pa de lajan non m sot depanse nan gradyasyon Veronica. Mwen menm pitit mwen an sesi, pitit mwen an sela, pitit mwen an li pa gen parèy, li pa isit, li pa lòt bò. Nou konn kiyès manzè ye deja, e pa vre? Nou tout konnen kiyès manzè ye deja. Antouka mwen menm mwen m felisite yo. M felisite l. M felisite papa pitit li oubyen ex mari l. Epi tou m felisite Veronica. Paske yon jèn fi konsa k ap fè efò ansanm avèk tèt li, ki chwazi edike, ki chwazi aprann, ou konprann, ki chwazi lekòl. Bagay sa yo, nan moman sa a, bagay sa yo vrèman difisil. Nou konprann? Men si nou wè nou jwenn yon jèn tifi ki chwazi edike tèt li, ki chwazi lekòl, ki chwazi aprann, nou menm tou nou dwe felisite yo. Nou konprann? Menm lè n ap fè ti tripotay nou men. Fòk nou felisite yo e sa ki tou ki t ap k ap ede yo avanse pi devan. Nou konprann? Nou konnen nan tout sa moun ap fè, fòk li jwenn kritik, epi tou fòk li jwenn tou moun ki, oswa fòk l jwenn kòmantè ki bon tou. Nou konprann? Antouka, mwen m felisite yo. Epi gen yon bagay m te remake tou nan gradyasyon an, lè m ap gade papa Veronica ansanm avèk Blondedy, wa sanm, wa wè, mezanmi jan m ap di konsa, wa wè kòmsi e de moun ki ansanm. Si n ap byen gade. Genlè mari Blondedy pa jalou non. Ou konprann? Menm lè yo konnen, yo toujou di sa, papa pitit a manman pitit pa janm kite. Men se pa tout non, genyen ki konn kite pou letan wi, pou letènite. Paske lè w ap gade yo, w a wè tout foto moun yo fè, w a konnen se yon pale kay yo ye, w a konnen se madanm e mari. E ke yo toujou ini, se yon bagay m vrèman renmen nan men yo, oubyen nan yo. Yo toujou ini, depi se yon bagay serye k ap regle pou afè pitit yo, yo toujou ini, yo toujou disponib pou yo bay tout lanmou, tout opòtinite, oudimwens tout sa yo te kapab bay, ou konprann, tout apwobasyon yo, yo toujou ini pou yo fè sa. Mwen m apresye sa nan yo. E pa tout tan se pale sou rezo sosyo, fè anpil pale anpil, men lè gen bagay serye ki pou regle, fòk yo regle. Mwen menm m byen kontan sa. Mwen m felisite, e m felisite Veronica tou. Ou konprann? M felisite nou tout nèt. Paske si gen yon bon bagay k ap fèt, fòk gen moun ki pou di wi, sa bon. Nou konprann? Men si gen yon bagay k ap fèt li pa bon tou, fòk gen moun ki di, en en, sa pa bon. Antouka, mwen menm nou konnen m pa fè videyo ki long. M espere nou te renmen tout sa m di yo. Si nou te renmen videyo an, kite yon like sou li, kòmante, epi pa bliye abòne a chanèl la pou plis videyo. M pral kite ti videyo a pou nou wè byen dekorasyon an, kòman moun yo t ap byen pase. Epi n ap rewè nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw!